E bonjou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? E nan lè sa, mwen salye nou nan non Jezikri. E byen ke aktyèlman la, e nou kapab tande yon ti bri, e paske, e prensipalman n ap tande bri e lanati. E n ap tande bri lanmè a, ki pa si tèlman lwen m la, so, se jisteman pye bwa yo ki separe nou. Avèk tou bri ti zwazo yo. Ok, anfen, e maten an mwen vle fè yon videyo. E se jis yon videyo vrèman enpòtan. E konsène prensip de baz. E kèlke prensip ke nou sipoze gen nan lavi nou, lakay nou, nan mezon nou. E kèlkeswa kote nou prale, nou sipoze gen prensip. Prensip, ok? Men gen kèlke prensip ke nou sipoze konnen yo, e avèk yo tou nou kapab jwenn tout lòt yo. Ok? Bon, prensipalman, e nou konnen ke chak kote ke nou rive, e selon jan ke ou ye a, ou pa bezwen pale menm pou moun kapab e redakte ki tip de pèsòn ke ou ye. Men konsa tou gen moun ke fòk se atravè de langaj li, atravè de fason ke l ap pale, ke yon moun ap dekouvri ki tip de pèsòn ke li ye. Alò, e san anpil pale anpil, e m ap kontinye avèk prensip yo. Alò, m ap kòmanse, ok? E nimewo 1, se prensip ke nou dwe genyen, salitasyon. E, yeah. M panse ke nou chak la, chak moun dwe konnen sa. M panse se yon prensip ke nou aprann li depi nan mezon lakay nou, lekòl, e konsa tou, menm nan asanble. Men, anpil de fwa, e gen yon atik de nayiv. Sa, gen anpil moun ki vrèman nayiv, prensipalman avèk tèt yo, e konsa tou gen moun ki nayiv menm pou l anseye yon lòt. Imajine w pou moun nan nayiv a tèt li, èske l ap ka anseye yon lòt moun pou l fè yon bagay? Anfen, salitasyon. Nou dwe konnen ki lè e nan chak moman, e nan ki moman e kòman pou n fè l. Premyèman, e prensip salitasyon an, se trè bon. Se trè byen pou salye yon moun lè ou parèt yon kote e pou, e avan ke ou adrese moun nan, li nesesè pou salye l. E, men tou, èske se tout kote, èske se nan tout okazyon, èske se kenenpòt fason? Ok. Byen, e m ap kontinye. Pou m salye yon moun, nou dwe konnen ke nou kapab itilize so pou lè maten, so, bonjou, aprèmidi, bonswa, e Bondye beni w. Alò, salut, e kòman? Kòman w ye? Kòman w pase nwit lan? Kòman w pase jounen an? Kòman w pase aprèmidi a? So, tout sa yo fè pati salitasyon. Se yon fason ke ou ka adrese yon pèsòn. E ankò, ou dwe konnen ke ou pa dwe salye yon moun nan kenenpòt fason, ni kenenpòt kote. Pouki? E paske si mwen rive nan yon rankont, nan yon reyinyon, e m pa sipoze salye, e pandan ke moun yo gentan kòmanse a. E, yon bagay ki vrèman terib, imajine w, e ke gen pèsòn ke ou kapab wè, menm nan moman yon sèvis, e m wè moun nan, so li pa krent, li pa pè, li rive nan yon sèvis, nan yon tanp, nan tanp Bondye, epi se lè al sonje pou l ap salye moun. Se pou sa ki gen detèminasyon sèvis. Nan tèminasyon sèvis la, yo toujou e di w ke ou ka salye moun ki bò kote w la. Men, kòman ou fè panse ke pandan w ap antre a, e ou pa t wè entèl depi avantyè, men ou pa t anvi al lakay li, oswa ke ou pa t gen tan, ou kèlkonk, epi ou chwazi non, e fò m salye entèl. Epi se lè ou sonje. E pa jisteman yon salitasyon senp non. E moun nan tou mande pou fanmi an, e kòman moun yo ye, kòman fanmi an ye, kòman entèl ye, èske ou pa pran nouvèl entèl? Nan yon sèvis. Èske nou wè l fè sans? Alò, m pa konnen, nou menm nou ka kite l nan kòmantè pou mwen, epi. Na kontinye. Ok, jisteman, sonje, nou pa sipoze salye yon moun nan pyès rankont. E, esepte si rankont lan poko kòmanse. Alò, si gon yon rankont, yon reyinyon, epi yo poko kòmanse, jisteman, m chita, m wè yon moun ke, so, m pral salye l, so, Bondye beni w, kòman w ye? Ou anfòm? Men depi yo pral kòmanse, so, tout konvèsasyon tèmine. Ok? Anfen, e tou, nou dwe konnen kòman pou n salye yon moun. E majoritèman, se yon abitid ke paran yo toujou anseye pitit yo an Ayiti. E byen ke mwen elve nan Repiblik Dominiken, mwen fèt nan Repiblik Dominiken, men e gen anpil abitid ke nou aprann konsène de peyi m. Alò, mwen di l peyi m, byen ke gen anpil moun ki pa renmen lè m di sa, men se peyi m. Ok, jisteman, e kòm abitid, lè timoun nan sot lekòl, yo toujou di l ke fòk li fè figi avèk tout moun ki nan lakou a, etsetera, e lè l sot lekòl. E men tou, prensip ki genyen, se ke si w ap salye yon moun e nan yon andwa e ou konnen ke se yon sèl moun ke ou pral fè figi avèk li, pa kòmanse fè figi avèk pyès. E si ou konnen ke se lanmen ke w ap bay de epi yon lòt w ap kite l san w pa bay lanmen, pa kòmanse bay lanmen an menm. Ok? Jisteman fè yon salitasyon global epi w tèmine. An giz ke w ale, ou wè Ti Jan avèk Ti Mak e chita y ap pale, nòmalman ou mande eskiz, prensip, ou mande eskiz avan ke w salye, epi aprè e ou inikman fè figi avèk Ti Mak, epi hi! Avèk lòt moun nan, men so, li pa fè sans. Li pa fè sans, alò li pa prensip. E li vin yon, devni yon imilyasyon pou lòt pèsòn nan ke ou pa fè l la. Li ka panse ke, so, ki sa l genyen, pou ki rezon ke salitasyon an fèt konsa, kòman ou fè figi avèk entèl, epi mwen menm ou pa, so, kisa m fè, poukisa ou bay entèl lanmen, epi mwen menm, kisa menm genyen? Anfen, se pou nou konprann tout sitiyasyon sa yo, se pou nou aprann kòman pou nou fè l, pou nou pa agrave kè lòt moun. Ok? Anfen, ebyen, nou pale konsène premye prensip lan, salitasyon. Se yon prensip ke nou dwe konnen. Atravè de salitasyon, ou ka ouvri yon dyalòg avèk yon pèsòn. Atravè de fason ke ou salye moun nan, ou kapab so, gen yon kominikasyon pi pwofondi avèk pèsòn sa. Ok? Anfen, e n ap kontinye. E nan menm pati salitasyon an, lè ou fenk rekonèt yon moun, kòman ou dwe salye l? Majoritèman, lè ou fenk rankontre yon moun, e gen anpil moun ki vrèman tankou yon chiklèt, e yo si tèlman kole sou moun nan. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ke ou renmen amitye, ou alèz, ou anfòm avèk tout moun, men gen moun ou pa bezwen fè tout bagay sa yo pou salye yon moun. So, ou fenk rekonèt moun nan, met sure, li pa bezwen, se ke nenpòt moun li ye a. Li mèt se yon fanmi ou ke w fenk fè konesans avèk, li mèt se yon zanmi ou nan sal klas kote ou fenk rive a, li mèt se nan yon asanble kote w al vizite, ou fenk rekonèt moun nan, ou pa sipoze ap kouri anbrase moun nan, e so ap gentan fè figi a moun nan, so, li pa fè sans. Ok? Met sure ou fenk rekonèt moun nan, jisteman, ou salye l. Yon salitasyon san pyès kontak fizik. E si l nesesè, atravè de salitasyon an, daprè jan salitasyon an ale, so, Bondye beni w, mwen se entèl entèl, e si se yon enfòmasyon w ap mande moun nan, met sure ou mande moun nan enfòmasyon an, e aprè, mèsi. Epi si l nesesè pou bay lanmen, ou ba l lanmen. Men pa, oh! Kòman w ye? E, mwen se entèl entèl. So, li pa fè sans. Ok? Anfen, e gen kèlke lòt prensip ankò. E, m klotire avèk salitasyon an. Byen, nou dwe konnen 3 prensip sa yo. ki vrèman nesesè pou nou aprann li, pou nou itilize l nan kenenpòt sitiyasyon, kenenpòt kote, avèk kenenpòt moun. Li mèt nan langaj ke li ye a, ou dwe itilize l. Ok? Se, silvouplè, padon, mèsi, eskize, ok? So, menm jan m te met egzanp la talè a, lè nou t ap pale de salitasyon, sa, si w wè de moun ap pale, anvan w salye l, ou sipoze mande eskiz. Si w ap pase, ou sipoze mande eskiz. Padon, sipoze mande eskiz avan ke w pase. So, paske moun nan ka pataje yon bagay avèk moun nan, men ou menm pandan ke w ale, w al pase a, epi ou ka tande yon bagay ke l pa t vle pou w te tande. Men si w gentan mande eskiz depi oparavan, ou pase. Men e pa yon tip de eskiz ke, eskize wi, epi ou gentan pase. Non, se eskize epi tann moun nan di w pase, oubyen ou mèt rive. Ok? Byen, men anpil de fwa nou enpasyan. Nou enpasyan e fòk nou toujou konnen ke fòk nou itilize pasyans. Pasyans, ok? Byen, silvouplè, silvouplè, nan tout sa n ap fè, silvouplè, ou ka fè m jwenn sa? Silvouplè, ou ka fè tèl bagay pou mwen? Silvouplè, ou ka prete m sa? Men se pa, ban m sa! E ban m bagay la non! Non, li pa fè sans. Menm si bagay la se te pou ou, menm si se prete ke ou prete yon moun, ou pa sipoze adrese moun nan konsa. Prensipalman, silvouplè, ou ka prete m tèl bagay, menm si bagay la se te pou ou. Ok? Ou dwe mande an premyeman, silvouplè. Ok? Byen, silvouplè, eskize. Eskize, silvouplè, ou ka prete m bagay la? Oh. M pa konnen. Si m te gen yon lòt moun bò kote m nan, m t ap mete egzanp la pi klè. Men m panse ke nou pa si tèlman twò kreten. Ok, men n ap kontinye. Anfen. Byen. Padon. Padon. Se yon mo ki vrèman pa si tèlman long. Li se yon mo trè kout, men li vrèman difisil pou anpil moun fè l. So, padon. Jisteman, si n ap konjige l, m t ap di konsa, padone. Dakò? E fòk nou aprann padone. E menm jan tou, nou menm fòk nou aprann mande padon. Si ou aprann padone, ou ka aprann. So, si w aprann mande padon, ok? Si w aprann mande padon, ou ka padone. E si ou konn padone, e ou ka wè ke ou ka santi w pi lejè, anpil bagay ka pi byen mache nan lavi w. Alò, m panse ke li nesesè pou nou aprann sa yo. Byen, e salitasyon, avan ke ou mande yon bagay, li mèt pou ou, silvouplè, ou ka, sa e, ou, waw, sa vrèman enpòtan. Se pou nou toujou mande moun nan, èske l nan kapasite l, èske moun nan kapab, èske moun nan vle. Ou ka prete m tèl bagay, silvouplè? O, silvouplè, ou ka prete m tèl bagay? Make sure, li vrèman enpòtan pou nou aprann tout sa yo. Paske atravè de tout sa yo, m panse ke nou ka gen yon lòt referans ke nou ka bay nan sosyete a. E antanke kretyèn, mwen se yonn k ap lite anpil avèk pati sa yo, e pati de prensip de baz ke m dwe gen lakay mwen. Ok? Anfen. E m panse ke pou kounye a, se la ke m ap rete. Alò, e si ou menm, ou ta renmen pou n ka fè yon dezyèm pati konsène prensip de baz, ou kapab fè n konnen atravè kòmantè yo, epi n ap fè videyo a. Ok? Alò, nou swete Bondye beni w, ke ou pase yon bòn, bòn jounen. E mwen tou di nou, bòn ane 2020, ke Bondye beni nou. E pa bliye, se te sè w, sè Mirie Levies Martine. E antou, mwen tou salye fiyanse m ki nan lye de Ayiti. Ayiti, mwen salye l nan non Jezikri. Se Evanjelis Louveng Jean. Bondye beni w. Bye!